E si w aksepte, platfòm Giyo Radio a ouvè pou ou. E anytime ou vle pale bagay serye, nou avè w. Gen anpil moun ki t ap konpare w a Blondie pou di si m resevwa Blondie m ka resevwa tou. Men Blondie gen anpil bagay pozitif li fè, c'est une mère de famille, c'est une femme d'affaires. M ka chita sou side sa, m pa al nan lòt side la. Ou jèn. Ou poko Blondie, pa fè moun kwè sa. Blondie te gentan, mwen lè m lekòl Pòdepè an 2002, 2003, Blondie ap vin prezante film Blondie devan m. Blondie chwazi jodi a akomode nan yon reyalite ki mache pou li. Men jodi a n ka di c'est une mère de famille. Elle n'a pas abandonné ses fils oubyen son fils et ses filles. Li kenbe on vi de famille li sa nou ka pran side sa. Nan lavi se 2 bagay, pozitif, negatif. Kisa w ap chwazi? E ou menm, bat pou chwa pou kreye pozitivite e moun ki vle ap chwazi pozitivite de ou. Li te twouve w trè jèn e potko gen twòp istwa pozitif de ou selon mwen pou n te itilize pou n te kite tout bagay pase. M panse jodi a ou aprann, ou konprann. Ou wè, ou pa bezwen pè, anytime. If you need, ou bezwen konsèy, rele m, ou bezwen vin nan platfòm Biwo a, bienvenue. M pa t janm gen anyen pèsonèl avèk Julie, m pa t janm, janm, m pa vin nan medya pou sa. Blondy, inite sa a ou montre jodi a avèk Rutshelle Guillaume e ki enfliyanse Julie, m espere li kontinye. Maten an, m te New York, m fè yon entèvyou eksklizif avèk mesye Camilo ki fè yon reyinyon nan yon arena for the first time. 18 mil moun pral gade yon gwoup ayisyen nan yon stad. Mwen mande ekip pwodiksyon an pou n fè entèvyou a anndan stad la. Yo aksepte. Mwen envite Carel Fred, James Pierre, Kit Kata Etienne Bocapi, Samuel Dameus avèk tout ekip konpa pou nou fè l ansanm, pa Guy Wewe Radio a. Ansanm. And we did it. Reyinyon Carimi, Rutshelle Guillaume, Blondedy Ferdinand, reyinyon. Julie Guy Wewe reyinyon. M pap di plis, m pa.